kwè jodi a, lefètke pa gen konfyans, nou p ap ka soti nan sitiyasyon nou ye la a. Ou wè sa k pral rive la a? M ap repete l ankò wi nan mikwo nou jounalis yo. Moun boujwa pa bezwen fache non. Lòt semèn an ou k ap vini, mesye boujwa yo, si pa gen yon bagay ki fèt rapid, pèp la pral al lakay yo. Pèp la pral manje manje midi lakay yo. Lè pèp la fini pral nan twalèt lakay yo. E pa nenpòt twalèt non, dyare. E sa l ye! Lè pèp la fini, li pral layite kò l nan pisin lakay yo. Deja! E pa. Byen rapid! Se pa malediksyon m ap bay mesye boujwa yo non. Sa vle di kisa? Ann dekri sitiyasyon an. Ou gen yon defisi bidjetè 32 milya de goud. Ou gen yon enflasyon 15 pousan nan peyi a. Gaz lan, ou pral gen rate gaz lòt semèn, p ap gen gaz ankò. Sa vle di, ou pral nan yon sitiyasyon, Digicel p ap ka travay. Machin brat yo p ap ka pote manje nan kapital lan. Lapolis p ap ka al arete moun. Lapolis p ap ka al travay. Lopital yo p ap gen gaz pou yo fonksyone. Dola a menm, depi desanm m ap anonse sa. Dola a li pral kale tout moun. Ou pral wè tout gwo moun ki genyen biznis yo k ap enpòte diri, pwa, farin anndan peyi a, yo pral fèmen pòt yo. Yo kòmanse fèmen. Sa vle di, jounalis yo, pèp ayisyen an, nou nan yon sitiyasyon la a, nou p ap ka sòti ak Jovenel. Revolisyon! Solisyon ki sa l ye? M repete l pou ou. Solisyon an, premye bagay la se konfyans. Depi pa gen konfyans, ou pa ka dirije peyi. Fòk gen lòt lidèchip. Dezyèm solisyon an, fò n mete lòd epi fò n pwodui anndan peyi an. Epi fò n pran mezi dosterite pou nou redrese sitiyasyon an. Sinon, sa Jovenel Moïse ap fè la yo se teyat. Kòm tou Jovenel Moïse peyi a pa vle di l anyen, m te wè l te nan stidyo ansanm avèk Martelly, li t ap bwè kleren, li t ap danse. Sa pa, bagay sa yo, misye pa. Vole, vole, vole! Se ou poze m kesyon wi. Atansyon, ou konn sa k pral rive la a? Ou wè peyi an, li kòmanse bloke anwo, bloke anba. Avan 7 fevriye, tout peyi an pral prèske bloke. Di m, nan kisa nou pral ye la? Sa vle di, nou gen 2 zan, n ap di men sa k pral rive anndan peyi an, gen de moun ki te atake nou. Alòske reyalite an la, jodi an, reyalite a demaske tout moun. Sèl bagay, klas mwayèn, pwofesyonèl anndan peyi an, moun nan geto, moun nan seksyon kominal yo, nou pa pran miwa pou n gade tèt nou. Nou 11 milyon, epi nou kite 5 pousan moun pran bon peyi nan men nou. Etranje, pi fò nan yo ye. Pou Chérif Abdallah soti kote l soti, paske se li ki te bay elikoptè, li te bay diri nan kanpay Jovenel Moïse, epi l pran peyi nou. Se li k ap dirije gaz. Nan kisa nou ye la? Ap mache pran yo! Ap mache pran yo! Mache pran yo! Mache pran yo! Tout moun ki gen san Desalin nan lakay yo, avan 7 fevriye, se pou n kòmanse leve kanpe. Sèt fwa si, se yon opozisyon san blòf ki pral fèt la. Yon opozisyon san blòf. Nou swete ke tout gwoup ki koyeran yo, nou fè yon sèl pou n mennen batay sa jodi an. Epi, sitwayen yo, nou pa bezwen nan pati politik oubyen nan òganizasyon, mare senti nou pou n kanpe, pou n defann dwa nou. Kisa yo kite pou nou? Ranje kay? Se vre? Non, yo kite kèk ti bagay. Yo kite kèk ti bagay. Yo kite ranje kawotchou. Yo kite pran bato pou ale nan peyi Chili. Yo kite vann kat Digicel pou konpayi telefòn yo. Yo kite tou ranmase fatra nan lari an. Ou pa te wè yon pakèt entèlektyèl? Epi se a mete yo nan lari avèk yon bale? Èske se sa k merite nou? Yo kite nou kèk ti grenn kou pou nou fè nan lise yo. Apre sa, yo pran ekonomi an, yo pran bank yo, yo pran tè yo, yo pran tout bagay pou yo. Nan ki sa nou ye la? Jodi an nou fache e nou fristre. E si pa gon bagay ki fèt, peyi an pral chavire tout moun ap pèdi. N ap gon lòt Leta sou banyè Papa Desalin avèk drapo nwa e wouj lan. Mèsi. Revolisyon! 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 Moris! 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 Moris!